Vle di sa pa deranje lespri w menm? Non, li pa te ka deranje lespri m. Premyèman, mwen leve a papa a. Mwen abitye a papa a. Mwen jwe a papa a. Mwen konn papa a. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Sosyalman palan, entèlektyèlman palan, mwen pa yon timoun. Donk ou konn sa papa w pa gen dwa fè w, ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Bagay m t ap renmen ajoute, sa ki fèt la ka deranje sosyete a dan le gran, men li pa deranje m. Paske mwen vrèman abitye avèk papa m e mwen wè s on fòmasyon li ban mwen, non sèlman sa ki an preparasyon pou le maryaj e on fòmasyon li bay dè koup marye. Donk li ka deranje lasosyete men li pa deranje m ditou. S on bagay tou nòmal pou mwen. Voilà, l'explication de la troisième fille de Pasteur Amel Lafleur, de Ti Mel Lafleur, ki pote anpil presizyon ke m renmen. Donk ou menm k ap gade videyo sa, li p ap long, ou ka kenbe li. Depi yon moun pataje yon negatif avè w, fè l wè limyè sa pou nou, e nou si e sèten ke l ap itil sosyete a. Mèsi. Mwen, bèl madmwazèl sa, de tete sa yo, m konn, pandan li Etazini, m konn l mande kòman tete m yo ye. Li di m papi yo byen, yo sonje w. Paske li konnen, li konnen se pou mwen yo ye. L ap pwòpte yo pou mwen. Lè lè a va rive, m ap prete yon moun li pou fè yon aktivite. Èske w tande? Pou l fè sa w pa ka fè. Wè, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè, levanjilman palan. Epi pou l fè w sa, cheri. Ou konnen w gen yon bèl bouboun? Sa rele womans seksyèl. Cheri, ou konnen m renmen manyen bouboun ou? Fè madanm ou sa. Fò w ka alèz devan moun.